tele, televizyon, ekri e pale, medya an liy, kèlkeswa. Mwen di nou tout bonswa. Jodi a se yon reyèl plezi pou JRD Haiti King Diver vini pou nou di avèk popilasyon ayisyèn nan, Pou Son FM ayisyen, 101.9, nou nan dans le monde zòn entier. Petyonvil, Mwen di nou nan lakou bonjou, Longotel. bonswa, kèlswa. Jodi a se yon plezi pou nou di nou Konferans de près lakay JRD se Haiti. lakay. Nan tout sa ke mwen fè nan mond lan, e sa nou fè nan peyi nou, mwen kontan pou m prezante nou travay ke nou fè. Premyèman, Avèk Radio nou Télé travay Anglè ki sou nan zòn sa ki rele, an nou pran pèch nan pa Msye maritim. Milien Jameson. E nou fè 2 konferans nan kat kwen peyi a. Jodi a, nou kontan pou nou di ki travay ke nou fè nan Gran Nò, Gran Sid, lè depatman peyi Dayiti. Men jodi a, sa ki pi enpòtan pou nou, se kisa ke nou menm nou rete pou nou fè demen. Kisa nou fè ke nou pral fè? Nou vle pou nou menm, laprès, pale, ekri, televize, sosyal medya, nou met yon sèl, nou fè yon sèl, nou fè yon chemen pou Ayiti twouve l nan yon bon lye. Demen si Dye ve, w p ap mande m, w p ap di m, men m konnen ke n ap fè yon sèl chemen. Mèsi avèk tout medya ki la, tout medya ki prezante, ki la, ki konnen ke malgre sitiyasyon, malgre pwoblèm peyi a, ki pot tèt yo, ki di an nou fè yon lòt Ayiti demen. Deviz nou se ann travay pou yon lòt Ayiti demen. Se nan ka sa, JRD King Diver pou di mèsi avèk tout staff ki la yo. Les jeunes, nou tout ki la, nou gon sèl deviz. Ann travay ansanm pou lòt Ayiti demen, ann travay pou lòt Ayiti demen k ap rive nou nan yon kote ke nou p ap janm rive. Mèsi televizyon, radyo e tout bagay. Nou travay pou nou fè yon travay ann Ayiti kote ke Gran Nò, nou pase Pòdepè, Okap, Gonayiv, e Lenbe, travay tout kote sa yo. Men malerezman, nou jwenn yon kote ki pa bon pou nou, akoz de sitiyasyon peyi a, nou jwenn yon kote ke nou pa janm kapab rive, se Gran Sid. Gran Sid, nou twouve nou kèlkeswa kote ke nou chita pale, men nou pa janm fè anyen pou nou montre ke nou travay pou fè Gran Sid tounen yon Gran Sid. Egzanp, Marigo, e an nou di, Jeremi, Jakmèl, nou travay ak tout kote. Men kounye a, mèsi avèk laprès, paske nou vin la pou di kiyès k ap fè travay yo, kòman travay yo ap fèt. Men pandan moman, nou gen de jèn ki ansanm avèk nou la. Jèn sa yo, se son de jèn ki genyen sa yo rele yon potansyèl ke vle yo pati kite Ayiti non, yo vle rete ann Ayiti. An nou di, la belle, l'autre, et l'autre, et l'autre. Men sa nou bezwen. Nou jis bezwen Ayiti tounen yon lòt Ayiti demen. Men pou nou menm, m ka di w yon bagay, frè m, sè m, ou menm ki gen yon lòt vi demen, vrè vi sa, se vi pa m, se vi pa w ke li ye. JRD Haiti King Diver, pou lavi ke n ap travay avèk tout jèn ki vle travay, sa ke mwen menm ka di pou o moman. Ki travay ou fè souple? Ann pale. Ki travay ou fè? Ki travay Èske se moun fòmasyon pechè? Ki travay JRD fè? Ah, nan JRD, nou fè plizyè travay. Egzanp, nou vle, objektif nou se rive kreye yon ekip nasyonal de plonjè maritim pou Ayiti. Se objektif nou. Rive kreye yon ekip nasyonal de plonjè pou Ayiti. Rive kreye yon ekip nasyonal, se yon pakèt bagay, men nou gen de jèn kounye a ki avèk nou. Nou gen de ekip ki avèk nou. Ekip sa yo prè, yo mete men nan pat yo pou yo fè l. Se objektif nou pou nou rive kreye yon ekip nasyonal de plonjè maritim. Kòm, pou byen di w, m pa prezante pou m di w kiyès ke m ye, Mwen se premye nwa ki plonje pli fon dans la mer du monde. Mwen se premye nwa, premye nwa ki plonje pli fon dans la mer du monde. Se mwen, Jean René Delhomme, mwen menm, Mister King, ki plonje pli fon dans la mer du monde, 3500 pye, 3 jou, 3 nwit. Se mwen, an chè e an os. Men pou m fè travay sa a, Leta ayisyen pa ede m. Men moun ki plonje avè m yo, nou 15 kale. Nou 15. Nou 15 a nou misyon. Nou 12 tounen. Se nou 12 ki tounen. Nan 12 la, Ayiti chyen ki ban m opòtinite pou m se yon Ayisyen jodi a, ki di m se Ayisyen. Kisa Ayiti fè pou mwen? Vòlè, visye, makanda, vole pi rèd, kisa m ye? Ban m yon moman ke ou pa vle ke m site. Wi, mwen se premye nwa ki plonje pli fon dans la mer du monde, 3500 pye, 3 jou, 3 nwit. Se mwen! Men, kisa Ayiti fè pou mwen? Èske yo fòme plonjè deja? Plonjè deja? Ah, plonjè m ap fòme yo la, men yo la avèk mwen. Yon lekòl ki gen oubyen yon lekòl? Se pa yon lekòl, se jisteman, se yon enstitisyon ke Leta rekonèt atravè ke mwen vle ede de zanmi, de jèn pou vin tounen ke moun ke mwen menm, moun ke m ye a, opòtinite ke m te genyen an, yo menm, yo pa genyen l, men m ap fè l. Pou vin yon plonjè, pou vin yon plonjè nan enstitisyon nan, kisa moun nan mande pou vini? Non, pou vin yon plonjè, se trè senp. Fòk ou yon Ayisyen. Aktyèlman, m pa bezwen konnen, m p ap montre etranje yo, m p ap montre yo. Ok? Sa m montre kounye a, se fòk ou Ayisyen, fòk genyen pou montre m ke ou se nasyonalite ayisyen. Epi, m ap ede w pou vin yon plonjè. Plonjè ou vle fòme yo, gen ki objektif pou y al patisipe nan konpetisyon oubyen? Oh non, plonjè ke m vle plonje, plonjè ke m vle ede yo, se avèk de dimansyon. Ale olenpik, mèsi. Sa se spò akwatik. Ale dekouvri de bagay ke nou gen anba lanmè a la, si nou ka fè l, se yon lòt bagay. E yon ekip nasyonal de plonje maritim kòm te pale avèk Michel-Ange Gédéon, ki te chèf de lapolis, ke m te pale avèk premyèman Gabriel ki se, e m ka di, e si m di Gabriel m ka di, nan tan pa m, lè mwen rele Kolonèl Gabriel, e Jeneral Lesage, yo konnen ke m Ayiti, mwen la ke m ta vle sipòte peyi m pou m ba yo teknik de travay, kòm gon moun ki toujou sipòte m, ke m pa site non l, mwen vle pou m fè travay ke m ap fè pou peyi a. Ou di nou gen anpil travay ou fè deja nan plizyè kote nan peyi a, tankou Gran Nò. Kisa yo ye? Gran Nò, sa m fè, m fè konferans Pòdepè, e malerezman m pa gen kapitèn mwen ki la avèk mwen. Mwen fè Gran Nò, mwen fè Gran Nò, an Pòdepè. Sot Pòdepè, mwen tonbe. Ki travay ou fè? Gonayiv. Nou fè travay pou nou montre lanmè a gen plis opòtinite ke terès la. E yo menm yo konprann. E ou vle Ayisyen patisipe avè w nan bagay sa? Wi, men, ban m di w byen, e nou genyen 10 depatman. Sa yo di nou. Nou ajoute yo ki 11 depatman. Konbyen depatman ann Ayiti ki genyen lanmè? Epi, ki lanmè kounye a nou ka pale? Men, ban m di w byen, si yo bezwen rezoud pwoblèm Ayiti la, J a di King Diver, lè frè e sè ki avèk mwen yo, m ap montre w ke n ap rezoud li dan kèlke, m p ap di minit, m ka di kèlke jou. N ap rezoud sa w gen la ann Ayiti. Depi konbyen lane w ap fè travay sa a? Bon, nou la depi an 2018. M sonje premye konferans m bay se nan lise Alexandre Pétion, kote ke nou te gen yon sal ki trè full, ke m ka pataje mesaj la avèk nou. E apre sa, nou ale Pòdepè, Nòdwès, ki se pòt dantre peyi Dayiti ke yo pa bay valè. Ban m di w, pa gon moun k ap pile sòl peyi Dayiti si w pa pase pa Nòdwès. Fò w antre Nòdwès, fò w antre Pòdepè, Mòn Sen Nikola. Men lòt ti kote yo, se kote y ap lage zam bay nèg yo pou yo ka kontwole. Ok, konbyen plonjè ou ta renmen fòme pou ekip nasyonal maritim nan? Konbyen chif la? Bon, avèk Michel-Ange Gédéon, m te genyen yon kontra ki t ap montre kòman avèk m ta pral fè kò espesyalize a pou m te rive fon, pou m te rive kreye lèzòm. Lè m jwenn avèk Kolonèl Gabriel, li di m ke l ap ban m sa m bezwen, fòk nou pran lamarin pou m vini, pou m fonde, pou m kreye moun ki bezwen ann Ayiti yo. Men malerezman, yo kite m ann Ayiti, y al pran moun ki lòt bò. Kounye a, w ap peye sa w fè a. Sa vle di, ou poko fòme plonjè menm pou Ayiti? Ann Ayiti, Wi. Mwen vle, se son de jèn ke w wè la yo. E yo pral fòme? Wi, se yo m pral fòme. Yo poko fòme? Ah, wi, yo gen mosyon. Ok, kisa yon moun bezwen kòm ekipman pou vin plonjè? Yon ekipman pou plonjè, se pa fasil. Poukisa? 1, yo pa ka peye ekipman, paske pou ki ekipman, li koute 15 000 dola ameriken pou yon pèsòn. Kijan w panse ke yon jèn aktyèlman la pa depanse 15 dola pou achte? Sa ke mwen menm, mwen konvoke laprès pou moutre sa fè deja, kote m vle ale, men moman, se kòmsi m pral fè yon ramas de fon. M vle tout kouch sosyal ki nan peyi a, tout moun ki vle pot men pou fè yon Ayiti demen, an nou pot men ansanm, kèlkeswa sa w ban m, yon goud, de goud, twa goud, w ap pote nan La Sirène Hotel, avèk w ap jwenn jèn yo, se yo menm k ap resevwa l, e pa mwen. Epi, w ap wè n achte ekipman, demen si Dye ve, kwè m si w vle, kwè m si w vle, Lamarin, Wanyak, ou konn sa m ap di a. Wanyak konn sa m ap di a. Wanyak ankò ou konn sa m ap di a. Se mwen menm, Mister King, Jean René Delhomme. E Michel-Ange Gédéon, ou konn sa m ap di a. E m voye mesaj la klè ba ou. Ou kite Ayiti ke m te moutre w pou fè a, ou ban m yon Ayiti gang e mistè ki banm lanmè mèsi ke m vle sa kòm ou vle l m ap rezoud li. Ok, èske. Konbyen jou yon moun ka pran pou vin plonjè? Konbyen tan l ka pran? Bon, pou son plonjè l ap pran senpleman 5 a 6 jou. Men se mantal ou ki pral moutre m ke ou vle l, sa se rele debitan. Men ou gen 6 etap pou w pase de plonjè. Pou vin yon plonjè l ap pran 5 a 6 jou? 5 a 6 jou, wi 5 a 6 jou pou yon plonjè, men se debitan. Men ou gen 6 etap pou w pase. Men etap yo, kwè m si w vle, ap difisil aprè. Ki kote fòmasyon sa ap fèt? Fòmasyon nou vle pran l nan La Sirène Hotel. Nan pisin yo la? Wi, kòman m ka moutre w ke ou se yon plonjè? M pa plonje avè w nan lanmè, si w pa konn manyen nan pisin? Ah, m ta fou. Etan enstriktè, m se yon syantifik. M se yon syantifik an plonje maritim. Syantifik. Ou sa di syantifik? Kounye a m pa plonje avè w nan lanmè, si w pa konprann li nan pisin. Konbyen tan l te pran ou menm pou te vin plonjè? 4 an. Mwen aprann nan Stuart Cove Diving Ocean in the Bahamas. Yon dènye mo. M va vini isi. Dènye mo sa m vle di, mwen vle di w Ayiti p ap peri. Ayiti p ap janm peri paske nou toujou Ayisyen. Yon sèl bagay ke m ta swete, jan chat la mache, se pa konsa l peche rat. Mèsi. Ok, èske nou deja gen kèk reprezantan nan diferan depateman yo ki pou. Ah wi! Ki pou, ok, si yon jèn ta bezwen entegre, ta bezwen pale avè nou, ki pou resevwa nou, pase nan lè sa. Egzanp, Okap, Okap nou genyen yon deja yon plonjè ki se Inosan ki travay nan meri Okap. E Pòdepè nou genyen komisè Johnny Jeune ki deja Pòdepè. Gonayiv nou genyen mesye Dorvil. Sa vle di ke nou gen moun nan zòn ke nou pase yo. Men pou Gran Sid, Aprè ke nou pase tout, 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 bon, gen de bagay si nou pa pale nou la, ou pran anmwey. Lè n ap sot Okap, n ap sot Gonayiv pou nou rive Pòtoprens, se Anèl, Anèl ki ban nou pase, Anèl, dèfen Anèl, ki ban nou pase. Men malerezman, lè li rive sou machin nou, li pa fouye pèsonn, li di, Ann ale. M ka di w nou rive sa 3 fwa nan Gran Nò. Nan Gran Sid, peyi bloke. Men, kisa w panse ke m ka fè nan Gran Sid pandan moman? Anyen. Men, jèn sa yo ki la, ou ka wè yo, yo deside pou yo plonjez e plonjè. M prè, mwen menm. Leta ayisyen, si yo vle ede m, paske yo te panse ke m te vini pou jwèt, Semanah, APN, polis, lame, kòm m te di yè, se moun sa yo k ap bay travay an plas yo. Yon nonb de konbyen moun sa w pral fòme la? Hein? Konbyen yo ye? Bon, m ap, antyèman mwen gen 20. An kad finansyè, èske se sèlman Leta senpman ou anvizaje ki pou. Non, m pa gen Leta. Jamè. Jamè Leta on goud, on goud. Soti de Semanah pou rive APN, jamè on goud. Men se son de jèn ki jous fè benevòlman. Benevòlman yo bay vi yo pou peyi a. Se menm jan polis ki mouri a la yo. Se benevòlman. Benevòl yo mouri. Men jèn sa yo ke n ap fòme la yo, se de jèn benevòlman ki pa gen anyen pou wè, e yo pa gen on goud pou ta peye ekipman ki koute 15 mil a 13 mil dola ameriken. An tèm de kesyon m t ap vle poze w, èske se sèlman Leta ki kapab pote yon èd finansyè oubyen gen diferan sektè prive ki kapab? Wi, tout enstitisyon. Wi, se li, se yo. Wi, se sekretè jeneral.